Desann, se lè l pral fè tantativ pou kanpe, nèg pa vle kanpe. Epi se la operasyon bande zye Nancy pral kòmanse avèk 3 lòt lawon ki te dèyè sou ban aryè machin nan. Epi yo pran direksyon dirèk dirèk Lelanbi avèk Nancy Mirville. Lelanbi, m pa konn kouman w fè vin enplike nan sa la, men enfòmasyon ke m genyen, yo pral poze nou anpil kesyon maten an oubyen si yo pa kòmanse fè sa la. Y al depoze Nancy Mirville nan yon chanm nan Lelanbi. Epi depoze nan chanm, menm Dezi Jameson alyas Sonson, mekanisyen kay la, kite Nancy nan chanm nan avèk 3 lòt brigan yo. Yo gen madanm pou yo fè tout aktivite yo, ou konprann sa mwen di w? Epi li menm, li pral wè kouman fanmi an pral akeyi Nancy k pa rantre nan kay la. Epi se nan rete, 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 Nancy pa rantre. L ap plenyen a moun yo. L ap poze kesyon. Wi, l ap poze kesyon. L ap ede, l ap ede tou. L ap bay bourad. L ap bay bourad. E youn nan dènye zak misye komèt, sa tèrib nèt. Misye al nan antèman avèk lòt nèg yo. Barthélemy Edison e Dezi Jepson kriye nan antèman Nancy a. E menm al pran pwanye sèkèy pou pote. Epi, sa k pral tèrib nan istwa a, Guerrier, kounye a, yon kout fil vin bay nan aprèmidi. Siman li, pandan l la, l di nèg yo bay papa a yon kout fil, bay papa a nan bren an, nan kay la. Kout fil vin bay, fè konnen, bon, Nancy nan men nou, li p ap rantre. Kounye a papa a menm enkonsolab, pastè Mirville, oblije pase menm lawon an, Dezi Jepson nan, telefòn nan pou pale a ravisè yo. Nan fè pri, fè pri, e li, wi, e li ki al konvenk nèg yo pou fè yon rabè pou papa a. E 300 000 dola ameriken yo te mande. Non, moun yo pa gen kòb, fè yon jan pou yo, non mesye, nou konn jan bagay yo. Dezi Jepson, wi. Ap manje ak moun yo nan kay la, manje moun yo nan men l, ji moun yo nan men l, wi. Ti man konn manje nan men Lensi tou. Konn manje ti manje pitit la. Epi l ap konvenk yo. Nan konvenk, konvenk, yo vin rete a yon 150 000. 150 000, e kondisyon pase, y ap bay 100 000. Epi, rès 50 000 lan, y ap bay li nan jou liberasyon an. Papa fè tout mannèv, bat tout pòt ki genyen, li jwenn 100 000 lan. Kiyès ki pral pote ranson an ale? Désir Jepson, menm mekanisyen kay la, pral pote ranson an ale. E poutan, lè l pote ranson an ale, Lensi, otomatikman kòb la rive nan men nèg yo, Lensi kounye a pral pèdi lavi l. Paske yo pa ka kite l an vi. Paske l te konnen se Dezi Jameson ki te fè l moute machin nan, mekanisyen kay la. Pa gen ankenn kondisyon pou kite l an vi. E te menm te disparèt kadav la menm. E sa fè, nan objektif kote yo jete kadav sa, sa te tout kò kraze nou wè Lensi kò l kraze a. Se pandan nèg yo rete nan machin yo epi yo tou voye l ak tout dòmi dous la nan falèz la wi. Yon moun konn fè wout Jakmèl. Se nan glise desann nan falèz la, figi l kraze, tout kò l kraze nan eta nou wè l kraze a. Se yon peyizan wi, pandan l anlè l wè yon bagay ap glise desann, pousyè ap pran ap glise desann, l al gade anba epi l wè se yon demwazèl wi, andan dòmi dous. Men kouman lajan an separe zanmi oditè yo, ouvè zòrèy nou byen pou n tande. Si gen leson nou menm nou vle tire nan sa, aprè tout sa nou te fin di nan jounal la dènyèman, n a tire leson nou si nou vle. 19 500 dola al jwenn Dezi Jepson, alyas Sonson, mekanisyen fanmi an. 19 500 al jwenn Barthélemy Edison, moun kay la toujou. Barthélemy Edison nan, nou pral pale w de li tou. 19 500 al jwenn Géraldy B. William. Epi rès 42 500 dola l al jwenn aktè prensipal fim nan. Misye se li k konn demele yo. Se li k ap negosye avèk chanm otèl, e se li k ap met gaz nan machin, e se li k ap fè deplasman, e se li k pral jete kadav. Donk, li mande sòm sa a li menm. Pou depans l ap gen pou l fè, ou konnen sa yo ap koute, etsetera. Achte dòmi dous la tou siman. Donk, 42 500 al jwenn mouche. Men pou evite tout sispisyon, nèg yo antann yo fò y al nan antèman an. Si posib fòk kriye menm fèt nan antèman an. Aprè antèman an, Dezi Jameson, pandan tout moun ap pale nan kay lan, ap kritike bagay la, Dezi Jameson ap konn kot sous kòb yo sòti, Dezi Jameson ap manje kay moun. Granichè fanm nan ap bwè kay moun yo kòrèkteman. E dezyèm kou yo pral bay fanmi an ankò. Pastè Mirvil manke mouri la, tou prè nou la avanyè. Sa k pral tiye pastè Mirvil? Ou konnen ke yo te fè krim nan pou 150 000 dola US. Pastè a te bay 100 000. Li te gen 50 000 pou l bay nan lè liberasyon e pitit la mouri. Pa gen 50 000 ki pou bay. Pandan pastè a vin nan ti bank sa la, nou wè la, sonje bank sa la, ki sou Chandmas la la. Sonje bank sa menm, se yon tèt chaje. E ankèt mwen mennen nan bon ti mamit. Sou chak 100 moun ki frekante sonje bank sa la, 50 pa antre lakay yo ak kòb la. Pastè Mirvil menm vin pran kòb pou l fin peye depans antèman, siman peye rès kòb li te prete, paske lè sa tèt li te cho, fòk te bay ranson an rapid pou l te bay pou ranson an. O o! Kiyès pastè Mirvil di l ap pral labank ankò? E pa mekanisyen an? E pa Dezi Jepson? Li di l ap vin pran yon kòb labank pou yo ba l yon bourad? Jesse Jameson pa gentan rele lòt 3 nèg yo? Pou lè pastè ap sòti, pou rès kòb la, rès kòb yo dwe yo. Pandan pastè ap sòti la, annik kite bank lan la, pral pran lali a la, yo brake pastè. Yo brake pastè. Yo pran kòb sa tou? Yo pran tout kòb. E de kou wi, pastè Mirvil pran. Donk, pa gen pèn de mò an Ayiti. E n ap vin sou sa pi devan. Kiyès Geraldy ye? Fò nou konn Geraldy an nou menm zanmi oditè. Geraldy B. William. Se yon polisye 17èm pwomosyon lapolis nasyonal ki enplike dan dè zak tèt chaje e ki te nan prizon. Prèv alapwi, tankou kase Digicel nan ayewopò a, kase ponp gazolin èpòt lan, kase Unibank nan tò, nan brakaj, plent pote pou li, li te afekte Kwadèboukè, ajan 1 an 2010, lè plent avere pote kont li, epi yo mete l nan prizon. Epi yon jij antann li pou libere misye. N ap lanse yon apèl bay jij yo maten an k ap tande jounal sa a nan 4 non sa yo ki enplike nan crime de l'histoire, crime de l'humanité, crime du siècle sa a. Siman n ap niche pwent kreyon nou la, nou tande kòb ki nan men nèg yo. E n ap mande lapolis tou, lè nou pale ak fanmi an, nan kondisyon debouyay fèt pou te jwenn 100 000 dola sa a, gentan wè konbyen kòb nèg yo depanse rès kòb la pou ka restitye pastè Mivil li rapid, paske pastè Mivil gen anpil dèt sou do l. Pa al kite kòb sa pou nèg sa al fè je dou avèk jij. Jij ki pral pran kòb sa yo la. Bon, m ap di kèlkeswa moun k ap tande jounal la la, se priye Bondye nan lajan san sa a, lajan crime de l'histoire sa a, lajan crime du siècle sa a, lajan crime de l'année sa a, evite pou yon grenn nan dola sa a pa antre nan kòb pa w. Pa konn nan ki kèlkeswa tranzaksyon l ta ye a, vwa pou ta nan konplisite, pou ta manm fanmi moun sa yo, nou konnen yo nan zak sa yo epi nou manje kòb sa a. Gon vwa k di m kèlkeswa moun ki manje yon dola nan kòb sa a, li gon fado, li gon, kòman sa, yo gon jan yo rele bagay, yon malediksyon entèjenerasyonèl k ap peze sou menm katriyèm jenerasyon yo. E jij ki konprann nou pral yaya kò nou pou n al banbile nan kòb sa, pou n al di nou pa jwenn nou pa jwenn prèv pou n libere nèg sa yo, men sa k ap rive nou. N ap wè nou pran lajan sa, nou voye pitit nou al etidye, n ap tande movèz nouvèl k ap vin jwenn nou. Pandan yo sou katriyèm, senkyèm. N ap sezi tande pandan nou voye yo al fè etid, yo nan vis kontre nati. N ap sezi tande pandan nou voye yo al fè etid, epi se dwòg y ap fimen, y ap pimpe yo tounen ba nou. Lajan sa a mande nou pè l pou yn fwa, pè lajan sa a. Guerrier, rès m pa fin di, m panse ke lapolis ap bay yon konferans de près, y ap bay li. Bravo avèk dcpj a Normil, bravo avèk Godson Orelus, bravo avèk tout lòt wo grade nan lapolis la ki te dekrete lapèmanans. M panse se yon lòt kri ankò, se yon lòt sezisman. Sezisman pastè Mirvil pral pran lè l ap aprann se Dezi Johnson, Jameson anndan kay la, ki otè krim sa a, pou jan yo te ye ak li, m panse pastè Mirvil pral pi sezi ke lè l t aprann nouvèl lanmò pitit fi l la.